Mwen di bonswa oubyen bonjou, sa depan de lè ke ou pral gade videyo sa. Apre sa, kòman nou ye zanmi m yo? Ebyen, n ap fè w konnen, chanèl Widler Valzer Production lanse yon bèl konkou pou yon pakèt jèn, ok. Ebyen, konkou sa se yon sijè ke n ap debat. Sijè a rele kòman w ka rekonèt yon vrè lanmou. Ebyen, nan sijè sa, nou gen yon pakèt jèn k ap debat sijè a. Ebyen, nan moman sa nou pral tande Edrick Jean Baptiste. Misye se yon rapè, yon atis ki gen anpil talan, misye gen anpil bèl mizik. M panse ke aprè konkou sa nou kapab al dekouvri talan jèn atis sa ki se Edrick Jean Baptiste, n ap rekonèt li sou non Izidyé. Ok, ebyen, pote atansyon nou, nou pral tande l ki pral debat sijè sa. Ebyen, aprè ke w fin gade videyo sa, ou menm, kisa w ap fè? W ap ankouraje l nan konkou a. W ap kòmante, epi w ap pataje videyo pa l la, jis pou l ka pote premye pri nan konkou a. Ebyen, se anons sa ke nou te vle fè w. M konprann ke w ap adore tout sa misye pral di yo, epi ou menm tou w ap sipòte l pou l ka avanse nan konkou a. Nou deja di w mèsi pou konpreyansyon ou pou chak moun ki pral gade videyo sa. Ok, à la prochaine. Bonjou, bonswa. Avan tou, m ap pwofite voye yon gwo kout chapo pou pwodiksyon Widler Bazler. Ok? Non pa m se Easy J. Ok? Sijè nou pral debat maten an la, sa ke nou pral pale, nou pral fè n konprann, se kisa w konprann de yon vrè lanmou. Yon vrè lanmou pou mwen, se yon koup. Yon koup, nou konn sa k yon koup. De moun ki chwazi vin fòme yon sèl, ki vin fè yon koup. Se de moun, len renmen lòt. Youn pa renmen lòt pou enterè, pou byen materyèl, kèlkilanswa sa l ye a, moun pa renmen moun pou sa. Sof ke ou renmen moun nan, se kè w ou kite k ap pale, se kè w k ap deside. Ou toujou la pou pataje ide avèk moun nan, ou toujou la pou prè nan nenpòt sikonstans, ou toujou la pou moun sa a. Kè w vle moun sa a. Se yon moun ou renmen, se pa yon renmen pou yon renmen. Se jis ou renmen paske ou renmen moun sa a, kè w vle moun sa a. Nou ka pran egzanp, ou pral di m yon moun ki renmen yon moun paske moun sa posede de twa bèl mezon, de twa bèl machin. Èske sa m ka di se yon vrè lanmou? Non, m pa ka di l yon vrè lanmou. Rezon. Moun nan renmen moun nan paske moun nan gen de twa bèl kay. Vwala ke nou sonje sa k te pase 12 janvye 2010. Mande Dye padon yon bagay konsa ta repase ankò. Tout kay sa yo kraze. Kounya la, moun sa l pral kouri kite l. Li pral kouri kite lòt la. Men, pandan l kouri kite l paske kay yo kraze, moun nan pa gen anyen nan men l ankò, moun nan pa gen bèl kay ankò. Sa pa t yon vrè lanmou. Se jis yon lanmou pou byen materyèl. Yon lanmou pou enterè. Paske moun nan wè l te gen yon enterè l t ap defann, li te gen 3 bèl kay, li ka fè djòlè, li ka fè tout bagay, li ka lwe kay sa pou 20, 30 mil dola. Ou konprann? So, sa rive fèt. Men sa pa rele yon vrè lanmou. Yon vrè lanmou, se toujou la pou moun sa. Nan tout pwoblèm, nan tout moman kritik yo, nan tout moman difisil yo, kote l kouche sou kabann lopital, kote l pa gen kòb pou l pot nan kay la, ou toujou prè pou l, ou toujou la pou li, pou w ap konseye l, pa sèlman ekonomikman, pou w ap ba l ide, pou w la pou sipòte l nan tout sans. Ou toujou la pou moun sa. Kè w vle moun sa. Mesye Love, Madam Love, felisitasyon. Bon, nou kenbe tight depi nou piti. Depi nou piti, n ap kouri sou katye a toutouni. A nos jours nou ansanm la, nou vin arive marye, nou fòme yon fwaye. Sa se yon vrè koup. Sa se yon vrè love. Sa se yon vrè lanmou. Ok? Se sa l ye. Se pa jis renmen moun nan pou renmen. Ok? M ap di a tout moun ki pa t konnen sa ki yon vrè lanmou, se sa ki yon vrè lanmou. Ok? Yon vrè lanmou, se sa l ye. Li pa gen asòti de la. Se sa yon vrè lanmou. M ap di nou, pataje link lan. Fanatik mwen yo, se Easy J, sipòte atis la. Ok, pataje link lan. Epi, pwodiksyon Widner Bazler. E partout dans le monde, li pral gaye. Ok, Ayiti la, l ap fè anpil hit. Li pral pati pou Lafrans, Etazini, tout kote sa yo nèt. Respè pou nou mesye, chapo ba pou nou. Ok, an gwo pou tout moun ki pat konn sa k yon vrè lanmou, se sa k yon vrè lanmou. Ok, Easy J Mets ki la, TBF Timoji. Pra! Yeah!